Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. Nou pral sezi wè sak pral pase la kote nèg prepre yo pral deside pete bal sou depite a ebyen se konsa gad di kò depite a pral rive kouvri misye ebyen etan done gad di kò a pa pèse ebyen tout bal yo tonbe nan do misye epi anyen pa rive ni misye ni depite a epi nèg prepre yo wè sa yo pat gen lòt chwa ke lage pye yo. Nan gen mèt. Nan gen mèt. Li m poko wè l non mwen menm. Son bagay ba. M poko wè l non mwen menm. Lè ou fè erè a m kay sèl mèt ou la. Erè ba. Dòm debake sou Nathalie an granmoun li vin mande Nathalie lajan l. Ebyen Nathalie di misye desann zam ou an sou mwen. Men misye di si w ranse la m pete sèvèl ou. Nathalie di misye pete sèvèl ebyen w pap nan lajan ankò. De tout fason m ap chache jwenn a Jimmy pou m kale Jimmy lajan l. Misye di Nathalie pa gen sa pyès. Se nan men w ou te pran lajan w ap ban m lajan pou m bay Jimmy. Nou sonje Godyèl ki te gen ant Jouma e Flò. Ebyen Jouma debake sou JJM kote l vin fè l esplikasyon. Di l kòman ou fè ansanm avèk Chichi epi ou a lòt moun nan kay la. Ebyen si se te mwen w te fè yon bagay konsa mwen t ap rache tout dan nan dyòl ou. Ebyen JJM di manzè poze w, menm si w konnen m pa yon nèg ki fasil, men si w te mande m yon bagay mwen t ap just jere w men pa ouvri kò w sou mwen. Aprè ke Jimmy te fin kase pye misye pandan misye t al tante elimine Astrid, ebyen misye jwenn avèk Nathalie l esplike l istwa a. Ebyen Nathalie di misye pa gen pwoblèm, kòm se pou mwen w t ap travay fòk mwen ede w. Ebyen se konsa Nathalie pran misye l di misye nou pral lopital. JJM debake lakay matant Chichi avèk on jwa sou kè l kote misye depi nan wout misye ap chante. El pa t konn sa k te pral pare pou li. Kote lè misye rive anndan l ap mande matant Chichi a kisa l ap deside. Ebyen matant Chichi poze misye on pakèt kesyon kòmkwa kisa Chichi ye pou li, kisa Flò ye pou li. Ebyen misye Pye l mele, misye bay pil pawòl. Misye menm rive di ke medam yo gen dwa gen santiman pou li, men l pa resipwòk. Ebyen, ta sanble matant Chichi an pa fèt nan dènye seren yè swa a, ebyen, manzè kanpe king a la ganach li pap pran blòf nan men misye. Absans ou toumante, lè w pa la m domine. Kòman w ye? Anfòm. Genlè te gentan prepare m. Dan ponpon ansanm avèk mennaj li a nan yon gwo dyèl pou kesyon jalouzi men yo pat janm konnen kisa k pare pou yo. Ebyen pandan manzè pral deside di misye li prale e konsa bandi debake sou yo pa konnen kisa yo pral fè yo èske se friz yap friz yo oswa èske se kidnape yo pral kidnape yo. Sa m di la m fini avè w. E apati de E pa touche m pou mwen. Fout tonbe la! Map di mèsi ak tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.